Bonswa, bonswa YouTube. Bonswa tout moun k ap tande nou nan minit sa. Frè m avèk sè m yo, m salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. M espere ke tout moun anfòm avèk Jezi, tout moun trè byen pa la gras de Dye. E byeneme, se frè ou, frè Jean Max, ki parèt lakay ou nan minit sa. E nan moman sa a, n ap envite w, ou kapab dispoze w pou w kapab tande nou. E kote ke nou pral fè yon ti pale avèk ou e sou yon kesyon. Yon kesyon ki parèt konsa, Où seras-tu après ta mort? Ki bò w pwale aprè lanmò? E frè m avèk sè m yo, depi lè ke kowonaviris fè aparisyon l nan lemond, e tout moun ap chèche pwoteje tèt yo, gen moun ki pa ka sòti san yo pa gen yon gan, gen moun tou ki pa ka sòti san ke yo pa mete yon mask. Poukisa? Paske maladi a li kontajyez, maladi a li vrèman fwajil e l vrèman rapid, e l touye anpil moun. E yo pran tout sòt de prekosyon ki vrèman nòmal. Yes yo dwe pran tout prekosyon sa yo paske maladi a li vrèman vrèman danjerez. Men sa mwen twouve ki domaj pa gen anpil moun ki sousye pou pran de prekosyon pou aprè lavi yo sou tè sa. Ebyen aprè midi a frè m avèk sè m, m ta renmen di w sa ki pi grav la se pa lanmò kò w men pito lanmò nanm ou. Le pire, ce n'est pas la mort du corps, mais plutôt celle de l'âme. E frè m avèk sè m, kò sa ke w ap gade la, se yon anvlòp li ye. Se yon kouvèti. Kò sa, li pasajè. Pi grav la, se pa lè w fin viv, se pa lè ti souf la koupe. Men pi grav la, se lè w mouri nan nanm ou, lòske ou mouri san Jezi. Kò sa ke w ap gade la, frè m avèk sè m yo, se pa vrè ou menm. Se pa veritab ou menm. Men vrè ou menm nan, se espri ki andedan w lan. Espri ki abite nan kò w la e ki posede yon nanm. Kò sa, li pasajè. Kò sa w ap gade la, li pa pou lontan. E se byen domaj gen anpil moun ki fè tout sa ke yo kapab, yo depanse dè milyon, anpil kòb pou yo kapab chanje kò yo, pou yo fè anpil dè chiriji nan kò yo, pou yo wè si yo kapab sòti de eta ke Bondye te kreye yo a, pou yo vin nan yon lòt eta. Men se byen domaj. E menm lè w ta depanse tout milyon pou jwenn sa ke w bezwen an, men lese m di w sa, ke kò sa li pasajè, kò sa gen pou l detwi. E ou gen yon espri ki andedan w, espri sa se li menm ki imòtèl. Se yon espri imòtèl k ap viv nan yon kò mòtèl. Sa vle di, aprè lanmò, tout bagay pa fini, byeneme. Aprè lanmò, w ap kontinye viv. W ap kontinye viv. Kesyon an se konnen kibò ou pwale, kibò ou pwal kontinye viv la. Où seras-tu après ta mort? Gen anpil moun ki fè eksperyans, ki mouri, ki retounen a lavi. Yo konn di ke kò yo detache avèk espri yo. Ebyen byeneme, se sa k ap gen pou pase yon fwa ke mwen menm avèk ou nou fin viv. Souf nou koupe, depi ke souf nou koupe, ebyen espri nou ap gen pou l detache de kò nou. Kò sa a, l ap prale nan tè a, se pousyè ke l ye, l ap tounen tè, men espri a, l ap prale al jwenn mèt li. Lè nou mouri, espri a retounen nan orijin li. Li retounen a moun ki te kreye l la, ki se Bondye kreyatè a. Nan Jenèz premye vèsè 27, pawòl Bondye di nou ke Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Il les créa mâle et femelle. E Bondye te fè nou a imaj li. E lòske Bondye te kreye nou, li te mete souf li nan nou menm. Ebyen, se sa k pral rive lòske n ap gen pou n mouri, souf sa a, espri sa a ke Bondye te soufle nan nou menm nan, ebyen, l ap retounen pou l al jwenn Bondye. L ap retounen pou l al jwenn Bondye, pou l al tann jijman. Se sa k fè ke li pa nòmal pou w ap viv, li vrèman pa nòmal pou w ap viv san ke ou pa teni kont de kreyatè sa a, de moun ki te kreye w la, san ke w pa teni kont de moun ki te ba w ti souf de vi a. Lòske w viv kòmsi, kòmsa, ou viv kousi kousa, se kòmsi rien n'était. Ou pa pot atansyon si gen yon moun, si gen yon Bondye ki te kreye w. Nan Eklezyas 12 vèsè premye, pawòl Bondye di nou, Souviens-toi de ton Créateur pendant les jours de ta jeunesse, avant que les jours mauvais arrivent. Souviens-toi de ton Créateur. Sonje moun ki te kreye w la, nan jou jenès ou yo, pandan ke ou sou tè sa, pandan ke w ap pase yon ti tan sou tè sa, sonje moun ki te kreye w la, ki se le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, ki se Bondye. Frè m avèk sè m, gon moun ki te kreye w. Menm lè ke ou panse ke Bondye, ou di tout kalite pawòl, ou panse ke pa gon moun ki te kreye w, men m ap di w sa, gen yon moun ki te kreye w. E moun sa, li pa lòt moun ke Bondye, Papa nou ki nan syèl la. E, byeneme, se menm yon peche lè w pa lese w depann total de Bondye. Lè w pa lese w dirije, lè w pa lese w depann de moun ki kreye w la. Sa ki pi mal la, se dèfwa se jan anpil moun mouri. Se jan w mouri a paske veritab mò a, se pa lè w sispann viv. Se pa lè ti souf la koupe. Men lamò, byeneme o sans pur et profond du terme, c'est la séparation avec Dieu. Depi ke ou dekonekte avèk Bondye, ebyen ou mouri. Ou mouri, non sèlman ou mouri fizikman, men ou mouri espirityèlman. Se la séparation avec Dieu. Byeneme, pandan w ap asire w nan moman sa, pou pa janm pou pa janm atrape kowonaviris la, m ap di w aprè midi a, ou dwe asire w tou pou pa twouve w nan move plas la. Aprè lanmò, asire w pou pa twouve w nan move direksyon an aprè ke ou fin mouri. Paske aprè lanmò, gen 2 posiblite. Swa ou pou syèl la, swa ou pou lanfè. Si ke ou pou syèl la, konnen ke ou se moun Kris. E pou moun Kris, byeneme, fòk ou aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Fòk ou gen Jezi Kris nan lavi ou. E si ke ou pa gen Jezi Kris nan lavi ou, si ke ou pa aksepte Bondye kòm sovè pèsonèl ou, ebyen, ou pa pou wout syèl la. Frè m avèk sè m, lese m di w sa, paradi a li pa pou tout moun. Men se pou moun ki aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl yo, pandan yo t ap viv sou tè sa a. Yon fwa ankò, li enpòtan pou pwoteje tèt ou kont kowona. Men, sa ki pi enpòtan, frè m avèk sè m, se fè lenesesè pou prezève tèt ou de lanmò etènèl. E pou prezève tèt ou de lanmò etènèl, pou kapab prezève tèt ou, pou kapab konnen ki kote ou pwale aprè lanmò ou, e pou sa, w ap bezwen sèlman imilye w devan Bondye. Mande Bondye padon paske w t ap viv lwen l, ou pa t kite l mennen lavi w pandan ke ou te sou tè sa. Byeneme, li enpòtan, li enpòtan nan minit sa pou ke w fè tout prekosyon pou pa mouri nan kowona. Men lese m di w sa, se pa mouri nan kowona jan ke m t ap di w la ki grav la. Se pa mouri nan kowona ki mal la. Men se mouri san Jezi. Ou ka toujou mouri nan kowona, men kijan ou mouri? Èske ou mouri ou te gen Jezi? Oubyen èske ou mouri san Jezi? Si ou mouri san Jezi, ebyen se li menm ki pi grav la. Se li menm ki pi grav la. Nan moman sa, byeneme, m ap envite w fè yon ti refleksyon sou lavi w. Reflechi. Poze tèt ou kesyon sa yo. Où seras-tu après ta mort? Ki bò w pwale lè w mouri? Nan minit sa, m ap envite w nan moman sa. Ou menm frè m avèk sè m ki poko konn Kris, ki poko aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, m ap envite w, se moman ou jamè. M ap envite w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Aksepte Jezi Kris ou p ap regrèt. Pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Jezi se sèl zanmi ki p ap abandone w. Jezi se sèl sovè k ap toujou la pou ou. Menm lè lemond boulvèse, menm lè lemond tèt anba, lè bagay yo fè nwa, lè lemond an boulvès ou pa bezwen pè, paske depi w mouri ou konnen ke w pwale nan bwa Jezi. Pa kite w mouri san Jezi. Frè m avèk sè m, ou ka fèt san Jezi, men pa kite w mouri san Jezi. Li enpòtan pou w gen Jezi nan lavi w. Li enpòtan pou w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Nan Ebre 3 vèsè 15, pawòl Bondye di konsa ke, Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. Byeneme, pa fè rebèl, pa fè rezistans avèk la voix de Dieu. Si ke w tande vwa Bondye ap pale avè w, pa andisi kè w. Pwofite okazyon sa a pou w ka aksepte l. Pa kite moman sa a pase. Se moman pou w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Se moman pou w eseye pwoteje tèt ou. Se moman pou w fè preparasyon pou nanm ou. Menm jan li enpòtan pou pwoteje tèt ou de kowona, se konsa tou li enpòtan pou konnen ki bò w pwale lòske w mouri. Paske aprè lanmò, tout bagay pa fini. Aprè lanmò, c'est le jugement. Aprè lanmò, gen yon lòt vi. Èske ou vle ale jwi avèk Senyè a nan syèl la? Èske w vle ale viv etènèlman avèk Papa w? Oubyen èske w vle al soufri etènèlman? Si w aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl ou jodi a, ebyen se pi bon chwa entèlijan ke w te kapab fè. Syèl la ap ouvri pou ou. Ap gen anpil jwa. Men frè m avèk sè m, si tout fwa ou tande vwa Bondye ap pale avè w ap fè rebèl, ebyen si w mouri konsa, si w mouri san Jezi, ebyen ou va soufri etènèlman. Paske, aprè lanmò, genyen yon lòt vi ankò. Panse sou lavi w, où seras-tu après ta mort? Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Ke Bondye ouvri zye w, ke Bondye fè w konprann ke ou gen bezwen l pli ke jamè. Ke Bondye touche kè w nan minit sa. Se te frè w, frè Jean Max, qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée dans le Seigneur. Bye bye.